Mesaj pou tout moun ki renmen sware, espektak ak eskandal nan mond selebrite yo. Yon fanm ki fè gwo bri sou rezo sosyal yo ak nan laprès, ki se Bianca Censori. Madanm Kanye West la. Men, kiyès li ye vrèman? Èske li se yon enim? Èske li kontwole Kanye? Oswa li menm li kontwole l? Ann antre fon nan lavi l, relasyon l ak atis la, ak tout bagay ke w ap gen bezwen sou li. Byenvini tout moun! Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, n ap di w isi a nou bay enfo sou atis ak selebrite yo. Pa bliye abòne, konsa pou w pa pèdi lòt videyo ke n ap gen pou n pataje yo. Pataje videyo sa nan lòt gwoup, konsa w ap ede lòt moun dekouvri chanèl la. Ann antre nan videyo pou jodi a. Bianca Censori fèt nan lane 1995, nan vil Melbourne nan peyi Ostrali. Li grandi nan yon fanmi ki gen rasin italyèn e li te toujou gen yon pasyon pou atizay ak achitekti. Depi tou piti, li te montre enterè nan konsepsyon ak kreyasyon, sa ki te mennen l pousuiv yon karyè nan achitekti. Li te fè etid li nan University of Melbourne, kote li te jwenn yon diplòm nan achitekti a. Pandan peryòd etid li, li te fonde pwòp biznis bijou pa li ki rele Nylon, kote li te kreye bijou inik ak stil minimalis. Sa te montre ke li te gen yon sans pou biznis depi byen bonè. Aprè li fini etid li, li te travay nan plizyè konpayi achitekti avan l te vin jwenn ekip Yeezy a, mak atis Kanye West la, kote li te vin travay kòm achitèk dizaynè. Se nan travay sa li te vin pi pre atis la. Epi relasyon yo te devlope jiskaske yo marye an 2023. Apre Kanye West te divòse ak Kim Kardashian, anpil moun te panse li t ap chèche yon lòt madanm ki te gen menm nivo l. Men, nan mwa janvye 2023, tout moun te choke lè nouvèl la tonbe, Kanye West marye ak Bianca Censori, san okenn gwo anons ofisyèl. Men kesyon tout moun ap poze, èske Kanye West marye vrèman? Oswa se jis yon relasyon san papye? Gen kèk sous ki di maryaj la pa legalman anrejistre, men yo vrèman mennen lavi yo kòm mari avèk madanm. Tout kote yo parèt, se yo toulède a ki toujou ansanm. Ak Bianca ki sanble ap vin plis sou pye Kanye, tandiske li pa janm vrèman reponn laprès sou lavi prive li. Youn nan pi gwo rezon ki fè Bianca atire atansyon, se fason li abiye yo. Li toujou mete rad ki trè transparan oswa minim, gen foto kote li san soutyen ak rad ki prèske envizib. Li chwazi yon stil ki pwovokan, men ki sanble ap swiv vizyon Kanye West. Anpil moun panse se Kanye West ki oblije l abiye konsa, men lòt moun di se jis li renmen sa e li vle kreye yon nouvo imaj nan mond lan. Premye kesyon n ap poze, èske li kontwole Kanye? Gen anpil rimè ki di Kanye West chanje anpil depi lè li avèk Bianca. Li gen mwens eskandal sou rezo yo e anpil fanatik li panse ke Bianca se fanm ki mete l anba kontwòl. Kesyon nimewo 2, èske se li ki kontwole Kanye West oswa se Kanye West k ap kontwole l? Gen lòt moun ki panse Kanye West toujou Kanye e li jis jwenn yon fanm ki dakò ak vizyon li, ki li gen tandans vle kontwole fanm li yo. E Bianca parèt kòm yon moun ki pi konfòtab nan wòl sa. Men kèk pwen ki vrèman enpòtan ki fè madan Kanye West la, Bianca Censori, ap domine rezo yo. Maryaj li misterye. Stil abiman li toujou ap fè pale. Fason li disparèt epi reparèt ak yon nouvo imaj. Kounya, ann wè kijan li te ye avan li te vin jwenn avèk Kanye West. Avan sa, Bianca Censori se pa t yon fi ki t ap chèche popilarite tankou Kim Kardashian oswa lòt fi selèb yo. Li te gen pwòp vizyon li nan mond konsepsyon ak achitekti a, avan li te vin tounen madan Kanye. Li te deja kreye pwòp biznis li ki te rele Nylons, kote li te fè bijou avèk akseswa. Aprè li te fini avèk etid li, li te kòmanse travay pou Yeezy. E se la lavi li ta pral gen yon chanjman total. Kijan li te fè konekte ak Kanye West? Kanye West se yon nonm ki toujou obsede ak estetik ak konsepsyon. Pandan li t ap travay sou yon nouvo pwodui pou Yeezy, li te vle moun ki ka konprann vizyon li. Se konsa li te jwenn Bianca Censori, ki te deja gen konesans sou achitekti ak mòd. Te gen anpil rimè ki di Kanye te tonbe pou li premye fwa l te wè l. Li te fè li tounen yon pati enpòtan nan ekip kreyatif li. Byen vit, yo te vin pi pre epi Kanye West te kòmanse trete l kòm plis pase yon kolaboratè. Anpil moun panse se Kanye West ki te chwazi Bianca, paske li pa sanble ak fanm ki te nan lavi li yo avan, tankou Kim Kardashian. Li gen yon look natirèl inik epi li gen yon espri kreyatif ki alimante ak sa Kanye West vle kreye yo. Nan janvye 2023, san okenn avètisman, nouvèl la tonbe ke Kanye West marye ak Bianca Censori. Men, gen yon ti pwoblèm, maryaj la pa t janm ofisyèlman anrejistre. Yo te fè yon seremoni prive san gwo medya e san okenn enfòmasyon sou papye legal. Èske sa se yon maryaj espirityèl oswa yon estrateji Kanye West itilize pou l toujou kenbe medya yo sou je li? Malgre tout rimè, espekilasyon, Bianca pa janm reponn anyen sou sijè sa. Li te rete fiks sou Kanye West epi li swiv li nan tout sa l ap fè. Depi Bianca Censori ak Kanye West ansanm, nou remake yon gwo chanjman nan fason li abiye. Li mete rad sipè transparan, pafwa li sanble menm pa mete rad ditou. Li konn parèt ak outfit ki pi riske pase Kim Kardashian. Paparazzi yo toujou ap pran foto li paske chak aparisyon li vin yon evènman. Sa vle di, depi Bianca nan lari, se yon bagay tèt chaje. Men gwo kesyon an, èske Kanye West fòse l abiye konsa oswa se li menm ki vle sa? Gen moun ki panse se Kanye West ki ap fè l abiye konsa, menm jan li te konn gen enfliyans sou Kim, men lòt moun panse Bianca Censori vle jwe wòl mwa chòk la, epi li vle fè mond lan pale de li anpil anpil. Aktyèlman la, Bianca Censori se moun yo plis chèche sou Google, daprè motè de rechèch yo. Gen 3 teyori prensipal sou relasyon sa. Bianca kontwole Kanye West. Li mete l anba men l, li fè l ret trankil, li kenbe imaj li plis misterye. Kanye kontwole Bianca. Se li menm ki fòse l abiye konsa, li mete l nan wòl muse epi li kreye yon nouvo imaj atravè li. Yo se yon ekip. Yo chak ap benefisye youn lòt. Kanye West jwenn yon fanm ki sipòte l pandan Bianca menm li jwenn limyè e li vin pi popilè. Kijan fanatik yo reyaji? Anpil moun renmen Bianca paske li bay Kanye West estabilite. Li pa yon fanm ki ap fè sansasyon, tankou Kim Kardashian. Gen lòt ki rayi l, yo di li ap mennen Kanye West sou chemen fou paske li asepte twòp bagay nan men l. Gen moun ki panse Kanye West pèdi tèt li. Li pa menm jan li te avan epi Bianca fè l tounen yon vèsyon pi dòmi li menm. Men sa ki klè, depi lè li marye ak Kanye West la, li pa janm sispann fè pale de li. Ki fiti Bianca nan relasyon sa? Èske relasyon sa ap dire? Èske Kanye West pap fini pa divòse ankò? Èske Bianca ap vin pi popilè epi si l fè pwòp afè pa li? Jouk jodi a, relasyon yo ap kenbe, men ak Kanye West, anyen pa janm sèten. Li ka reveye demen epi li deside li vle yon lòt fanm, oswa li vle refè lavi li nan yon lòt fason. Se pou sa, nou rete tann ak gade. N ap gade, nou pap jije. Bianca Censori rete yon mistè pou anpil moun nan medya yo. Mwen te kontan pale de li jodi a nan videyo sa. Mwen vrèman aktif sou chèn nan aktyèlman. Pataje videyo a bay tout moun, konsa pou kapab ede yo dekouvri chanèl sa. Kòmante ki atis w ap tann mwen ta renmen pale de li, oswa yon selebrite ou ta renmen konn plis enfòmasyon sou li. Pa bliye di m kisa w panse de Bianca Censori nan kòmantè a. Èske ou kwè relasyon sa ap dire? N ap wè nan yon lòt videyo. Orevwa tout moun. Kèch! Kèch!